Yo, yo, man, sa k la menm? Sa k sou, sa k sou? Yo fè sote konsa? Non, m sezi monchè, bon pa on frè, bon li rantre lakay mwen menn. Pòt ou ba yo ouvè, m antre. Kay pou mwen pou m antre. Sa k cho? Yo, m gon nouvèl byen enpòtan pou ou. Pou mwen? Oh! Frè kribòl mwen, m gon fanm menn. Pou m gon fanm m pral kraze. Se sèl ou menm ki ka jere m menn. Epi w di ou gen nouvèl pou mwen? Oh! Se sèl ou menm ki ka ede m, m konnen ton an plen wòch lakay li a. Ou menm ki konn kijan w pral jere l pou l bon m wòch. Sa vle di, ou ap fè sa avèk fi an? Alèz monchè! Men, kisa m ap di w, tann mwen la. Men degaje w. M ap di w sonje. Degaje w mwen. W ap sonje mezon la, eh? W ap sonje? Kèt! Nan yon fon somèy la, ou deranje m la, wi ti gason. M prese, m prese. Kèt, deranje m la, wi ti gason. Monchè, s on wòch yon patnè bezwen pou fonksyone, li voye vin tcheke w la pou l kapab tiye yon fanm. Pou l kapab kraze fanm nan, alò m pa konnen kòman w ap jere sa. Pou ka tiye yon fanm? Wè. Ou ka kraze l, jan w konnen an, m pa konnen. Monchè, m gen kèk grenn wòch la, wi. Ebyen, enpòtan, degaje w. M pral gade pou ou. Ebyen, oke, fè rapid ton jan. Pa konn si w ka pote l, piti. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, fè rapid. Men wòch la, men pa fin touye fanm nan avè l non. Tande! Pa fin touye fanm nan non, papa. Bon, se pa gaz la ton jan? Non, pa fin touye l, paske ou mande m kèk grenn wòch, m pote sa ba ou toujou, men pa fin touye fanm nan avè l. Ok, mèsi, m ale. Ok, dakò. Pase bòn aprèmidi. Ou mèt dòmi. Wè. M pa konprann non mwen. Kote li pral avèk gwosè wòch sa? Moun nan ka di pou fonksyone avèk pou fè pi gwosè bagay sa? Bon, antouka mwen m pa konnen. Kèt men, depi dat sa misye di l al don wòch pou mwen. Kèt men, piga misye fè m pèdi randevou a non men. Men, men, men wòch la. Men sa toujou ban m ba ou. Oh! E wòch sa m mande w la? E de jan wòch sa m mande w la baz? M pa konnen non, li mande ton Jan, ton Jan di de kèk grenn ban m sa. Anben sa w vle fè pou, ou vle pou m al touye fi a menn? E tou de pral tire kraze l. Men wòch la? E pa de jan de wòch sa non baz. On ti wòch. Monchè men wòch ou. Kèt, gad on pawòl mesye.